Ketli? Ketli? Wi, cheri. Vini m pale w non. Kote medam yo? Yo nan chanm yo. Rele yo mwen non. Fabi? Fabi? Wi, papi. Parèt m pale w. Rele Samiyou tou. Samiyou! Samiyou, papa m ap rele w. Bonswa, papa. Sa va? Bonswa. Sa va? M wè nou vin la, m wè nou tout ap gade m. Se kòmsi gen yon pwoblèm, gen yon bagay? Sa vle di, papa, nou pa gen dwa pou n gade w? Fabi, mwen pa di nou pa gen dwa pou n gade m, men n ap gade m ak yon rega enkyè, se kòmsi gen yon enkyetid kèlkepa. Wi, papi, gen yon enkyetid. Paske nou wè yon demwazèl vin la epi nou wè l a valiz. M gentan wè l sou rete. Oh, sa k pase? Sa sa vle di? Sa w gen pou wè nan sa, Samiyou? Hein? Sa vle di m pa gen dwa vin a yon demwazèl ki gen yon valiz? Paske kay la piti, papi, m pa wè. Èske m poze w kesyon? E sa m di w, Samiyou? E nòmalman, e se demwazèl sa se Farinja. Farinja, Ketli se madanm mwen. Ce sont mes deux filles, Samiyou, Fabi. Fabi est la plus grande. Dakò? E nòmalman ou lakay ou. E sa ke m vle di, ki fè m rele nou la pou m pale ansanm avèk nou, se konsènan demwazèl la. Farinja se yon moun ki sèl, ki yon ti jan atriste, e ki pa gen pèsòn. Se pou rezon sa ki fè m mennen l la a, pou l kapab ansanm avèk nou, pou l akonpanye nou nan mezon an. E sa ke m vle nou konprann, sa ke m vle nou konnen tou, se ke mwen pa mennen yon domestik la a, ni yon sèvant. E antanke sèvitè de Dye, moun k ap travay antanke yon bèje, e nou gen devwa pou n pran swen kèlkanswa brebi ke l kapab ye a. Se misyon sa a ke Bondye ban nou. Si gen yon moun ki gen yon pwoblèm, nan yon difikilte, nou gen posiblite pou n ede l, se pou n ede l. Se nòmalman, se pou sa ke m vin la ansanm avèk li. E mwen vle nou konprann ke li pa restavèk nou. Se pa timoun m mennen pou nou voye, si nou okipe, vin al achte 5 goud dlo mwen, vin al fè sa mwen, vin al fè sa mwen. Non! Se pou n konsidere l kòm yon sè pou nou, oke? Kòm yon sè, papi, nou pa bezwen sè, epi nou pa bezwen konpayi tou. Samiyou, mwen pa poze w kesyon, m pa mande w kisa w, m pa, èske m mande w opinyon w? Mwen jis enpoze yon disiplin, yon règleman. E mwen ki chèf fanmi isi a. M pa poze w kesyon, èske m mande w kisa m dwe fè? Mwen jis di w yon bagay. E Ketly, m pa konnen si w gon mo w ap ajoute, si w gon bagay w ap di ou pa. Non, ça va. Ça va. E ou menm, Fabi? Papa, ban m di w yon bagay. Ou di konsa w sot priye avè l. Epi yon bon jou n ap annik gade n wè tout fidèl yo la, la e legliz ye kounye a, papa? Anplis tou, kot paran demwazèl lan? E konbyen tan l ap fè la ankò? Konbyen tan l ap fè nan kay la? L ap fè nwit la apre sa pou l ale? Men Samy, ou kite papa m reponn non, pitit. Oh oh. Ban m di w yon bagay, Fabi. Mèdam, Farinja la pou jiskaske Bondye vle retire l oubyen gen yon lòt kote l ap mete l. Oke? Epi tou isi a, e pa nou ki ban m lòd. Oke? Mwen vin a Farinja, mwen vin mete l la. Epi, dèzojodi m pa vle nou kòmanse ap fristre demwazèl la, silvouplè. Oke? Pran li, mennen l nan chanm nan pou l al depoze valiz li, retire rad sou li, pou l pran ti repo. Chanm sa gen 2 kabann ladann nan youn pou mwen youn pou Fabi a sa vle di nan kay la lap dòmi la lap dòmi nan salon an sèl Samiyou, Samiyou, èske m poze w kesyon? Èske m mande w kisa m dwe fè isi a? Enben w ap pran do l ou mete deyò.